sèl vin gonfle lavi m. Bonjou tout moun, non pa m se Savana Savary. Mwen fèk rejwenn fanmi Ren, e se yon plezi pou mwen la jodi a an sipò a tout atis ki la yo. Mwen se yon ekonomis de fòmasyon, ekriven, otè, pwodiktè agrikòl. Mwen fè de fòmasyon an ekriti pou la jenès, an ekriti kreyativ, an ekriti syantifik, an ekriti jounalistik. E m ap kontan pote apò mwen nan mouvman, imans mouvman sa a ke Ren pral fè pou la jenès. Mwen se yon atis pent, mwen fè bijou. Kote mwen vle mete kilti ayisyèn nan nan yon lòt nivo. Mwen kontribye au Nouvelliste, le journal Le Nouvelliste, depi 2009, nan ribrik anviwònman, sosyete, kilti e politik. E n ap monte premye sant kiltirèl vodou de la République d'Haïti, de l'Empire d'Haïti et de la Caraïbe nan Kenskòf, ki rele Caféterie Kenskòf avèk yon lakou syans e tradisyon e le chemin des lois. E nou panse ke tout se résume en un seul, ça veut dire que il faut la réconciliation de l'être haïtien avec tout sa ke l ye antanke moun e avèk tout kwayans ki vin nan krezè sa a ki rele Ayiti e ki soti de 4 kontinan ki se Lafrik, Lewòp, Lazi, paske lè Fenisyen te ann Ayiti lontan avan Kolon, Lamerik. Lewòp, nou pa ka bliye l paske nous sommes aussi l'Europe. Kredo Fondasyon Savary pou Ayiti se Par ma culture, je vaincrai les impossibles. Donk deja jodi a se yon envitasyon fòmèl, ofisyèl a tout atis ki la pou ke yo ka fè Caféterie Kenskòf lakay. Mèsi. Mèsi. Savana dènyèman nou rankontre, mwen menm avèk konfrè Marcellus, e nou rive nou santi ke se limyè yo k ap rankontre, se valè yo k ap rankontre valè yo. M te vrèman emu pou sa ke m te wè. Mèsi ankò konfrè Marcellus epi tout mesye ki te avèk mwen yo, yo te vrèman edifye pou sa yo te wè. E Savana te di nou ke l ap la avèk nou. E mwen panse ke li rive avan lè. Ok, sa fè m anpil plezi. Savana, donk, nou te vrèman kontan ou te resevwa nou epi nou la avèk ou. Mwen panse nou pral pase yon bon moman. Antank atis, tou, nou atis. Donk, nou di mèsi avèk chak grenn moun e nou konnen jodi a nou gen yon òd di jou ki genyen plizyè eleman ladan l. Pèmèt ke mwen adrese yon salitasyon, yon byenveni espesyal a Savana. E nou pa rankontre depi two lontan, men se kòmsi ou gen lenpresyon li avèk nou depi lontan. Trè onore, trè kontan ke ou onore envitasyon ke yo te fè a ou maten an pou nou te la. Isit la, nou nan REN, REN se Rasanbleman pou yon Antant Nasyonal. Donk nou se de moun ki kwè ke tout kote gen moun ap toujou genyen ti dezakò, e pou tout lè rezon ke nou konnen. E sa sòti nan nati nou menm kòm moun. Te gen chans pou m leve anba Bèl Antre, anfas mache an fè. A 15 jou daj, yo desann bèso m la, donk mwen fèt, mwen grandi nan pèp la. An menm tan, m te gen chans pou m al lekòl. Papa m bon batistè peyizan, sa vle di ke m aprann apresye tè sa a anvan ki moun ke tè sa a pèmèt mwen devni. E tout commence dans l'esprit, tout commence par la pensée. Premye kado ke Clémentine Clément ban mwen, se lekriti. Donk mwen, écrire c'est être artiste, c'est ciseler les mots, c'est dire les phrases autrement que le commun des mortels. E m toujou mande, m toujou poze tèt mwen kesyon sa a, moun ki pa gen le pouvoir de la création artistique, quelle que soit la forme d'art, kòman yo santi yo? M pa lwen, mwen pa lwen an aj de direktè a. Donk direktè, m pa wè poukisa w pa ka swiv seminè a epi tout sa k anndan w lan pou w aksepte pote l ba limanite pou mete l deyò. Paske ke mwen w prale, se kòmsi w te kite yon grenn soulye, w ap oblije tounen pran l. Donk, la création est, je crois, en nous tous. E nou fèt pou ke si grenn nan plante, fò n wouze l pou l kapab tounen yon pye bwa. pou l kapab bay fwi, pou l kapab bay flè. Donk, pa kenbe tout enèji sa yo ki an nou, chèche yon jan pou nou eksteryorize yo. E wi, jan atis lan sot di l, gen de fwa ou fè yon pwodui e ou ta atann ke moun kouri sou li e ke yo pran l. Fè 7 an m ap ekri yon woman ki se istwa brav Guédé Nibo nan Fò Sen Lwi di Sid, ki posede yon jèn kreyòl ki se metrès jeneral Louis Marin Butin de la Rivière. Yo di m tann, lè pou l soti, l ap soti, sa va vit. Se ankò mèsi pou sa. Sa m te ka ajoute, pou fòmasyon sa nou konnen, lè m gade li an 12 semèn. Li an 12 semèn, e m ap priye nou an gras, e fòk nou la. Fòk moun ki ap nan fòmasyon sa, fòk li disponib jou a. Paske gen anpil moun ki vle patisipe ladan l. M pa vle yon moun vin pran yon plas epi ki pa t twò la, epi gen yon lòt moun ki te ka la e ki pa la. Alò, nou rantre nan faz pratik la, e se li ki pi enpòtan. N ap pase a lekti bezwen yo, e chak grenn nan nou ki ta swete pote apò li, e premye moun ki pote apò li ouvèteman, se Savana ki di ke l ap fè fòmasyon sou konstitisyon pòtfolyo e dosye atistik yo. E sa a, n ap mande yon aplodisman. E Madan Savana tou mete kowòdone yo pou nou, pou nou fè swivi. Menm jan, nou pral pase a lekti tout bezwen nou yo, ki yon trantèn, men nou plis ke yon trantèn moun la, e chak moun ka jwe yon wòl. E lè nou tout jwe wòl sa a, e nou respekte angajman nou, paske nan Rento n ap fè swivi avè w, pa sèlman pran angajman epi w panse n ap bliye w, n ap rele w, n ap fè swivi avè w, pou avan samdi a la uitèn, samdi k ap 5 avril, nou gentan gen tout matyè premyè, nou gentan gen tout tab, moun ki pwomèt tab, sa k ap pwomèt chèz, sal a pye a, sa k ap pote a bout fè, fè a repase k lakay ou pa itil w ap pote, tout sa yo enpòtan pou nou e n ap di w yo. Mwen ta swete ke ou pote kontribisyon pa w ladan li, paske selon jan mesye yo pale, dan 3 mwa, ebyen l ap bèl ke nou reyini ankò pou nou kapab remèt sètifika, fè yon bèl seremoni de gradyasyon pou nou prezante a tout moun, ebyen ces jeunes artistes ke nou kontribye nou menm a fòme nan tan sa a e ki yo menm trè sètènman, de kote pa yo, pral tounen des étoiles au milieu lòt jèn parèy yo. Je vous remercie. Mèsi anpil. Sa e konplete. Wi, Anacaona se yon samba. Se sa. Alò, mwen te fè yon toune dans la Caraïbe, e bòn nouvèl lan se ke se l'art haïtien ki prezan sur le marché pour les touristes comme artisanat. L'art haïtien, sa vle di ke ke w al Jamayik, ke w al Turks and Caicos, ke w al la Barbad, ke w al Bahamas, se l'art haïtien ki vann, e gen defwa yo pa di ke se Ayiti l soti. Haïti produit le plus d'écrivains au kilomètre carré que n'importe quel pays du monde. Et c'est de même pour l'art, paske nou reyini tout Lafrik et l'art est né en Afrique. Bravo, bravo. L'art, après l'agriculture, est le deuxième pilier de développement pour Haïti. Donk, nou gen travay. Gen de kwa osi. Nou gen travay. Pou anchene avèk ide Savana a, e Tebo di yon sitasyon m ta renmen di l pi fò, paske li enteresan. Si la Grèce est la République de lettres, Haïti est la République de l'art. De l'art. Savana menm di l'empire de l'art. Il faut écrire, ça peut être notre credo. Oui, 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 ça peut être notre credo. Oui, c'est vrai. Nous l'avons dans le sang. Hein. Nous sommes des artistes nés. Nous l'avons dans le sang. C'est une bonne chose. Nou pa pral sèlman chita sou Lafrans ki te mete n nan esklavaj, nou pa pral reprezante giyotin, komès triyangilè. Men jodi a nou pa ka inyore ke nou se de ti fransè nan sistèm edikatif nou an. E fòk nou pa nye sa tou. Kidonk, travay la li global e nou bezwen plis lòt moun. Nou menm ki konn de moun tou, ki se de tèt de pwou nan sektè kiltirèl ayisyen an, envite yo vin jwenn nou nan woumble sa n ap fè a. Paske sa n ap fè jodi a, nou gen dwa pa wè enpak la. Men, ann gade tout pwosesis la ansanm, se yon bèl bagay. Konsa Ayiti te ye.